YouTube, salut tout moun, jodi a nou sou chanèl Masha Emma pou yon lòt videyo. M ap di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa m ap mande w abòne. Videyo jodi a mwen pral montre nou tout sa mwen pote nan valiz mwen pou mwen ka ale lopital. Nou konnen mwen prèske rive nan moman akouchman, fòk mwen prepare valiz pou m te ale lopital. Kounya la mwen di m ap moutre nou tout sa mwen pote pou mwen ka ale lopital la. Ok, mwen filme toule 2 videyo yo. Mwen filme pa m nan, valiz pa m nan, avè valiz pa bebe a. Men m fè 2 videyo paske mwen pa vle pou yo twò long. Mwen filme pa bebe a, m pa konn kiyès m ap poste avan, se pa bebe a ou di mwens pa m nan. Ok. Mwen moutre nou tout sa mwen pote nan valiz mwen an pou mwen ka ale lopital la. Ok, tout sa m ap gen bezwen. Ok, epi tou si m ta bliye yon bagay tou, fè m konnen sa anba kòman anba videyo a. Lage yon kòmantè anba videyo a di mwen kisa mwen bliye pote. Ok, ou menm ki gen yon eksperyans deja. Ok, jan m deja di nou an, men valiz la. Se yon gwo valiz ki pot tout bagay mwen. Kounye a mwen pral ouvri l pou mwen ka montre nou tout sa ki andan l. Ok. Premye bagay m ap montre nou se sandal sa. Sa mwen pot sandal sa pou lè mwen fin benyen. Pou lè mwen fin benyen, pou mwen ka mete nan pye m. Nou wè? Pou mwen ka mete nan pye m. Paske sandal sa pa ka mouye. Se li menm m ap met nan pye m lè mwen fin benyen. Ok, nou wè? Ok, yon sandal move. Ok. Apre sa, men lòt sandal la m ap itilize nan pye m pou lè mwen pral nan douch pou mwen ka mete. Se sandal sa m ap itilize. Sandal sa li ka mouye. Se li menm m ap mete nan pye m pou mwen ka benyen. Ok, non. M al a 2 sandal. E byen si m ka lave sa tou lè m pral lopital la tou, m poko konnen. Jis pou m pa pote yon pil bagay. Apre sa, lòt bagay ankò, nou konnen ke n ap bezwen sèvyèt pou nou ka seche kò nou lè m fin benyen. Se sèvyèt sa mwen pote. Ok, se sèvyèt sa mwen pote pou mwen ka seche kò m lè m fin benyen. Apre sa, mwen pote 2 soutyen. Soutyen, mwen pote 2 soutyen. Soutyen sa yo, yo tache pa dèyè e yo ouvri pa devan tou. Tankou, men nou. Lè n ap ba timoun nan tete, nou jis detache sa. Wè. Li trè fasil. Apre sa, nou tache. Soutyen sa yo vrèman bon. Men nou. Apre sa, sa w tache pa dèyè. Lè w ap bay timoun nan tete, ou pa bezwen nan retire tete a mete anlè, ou jis detache l. Ou jis detache l. Mwen pot 2 ladan. Apre sa, mwen pot yon lòt fòm ankò. Sa li fèt menm jan avè l ankò. Ou jis detache devan. Ou jis detache. Si w pa vle detache l nèt, ou jis kite premye bouton an ba epi ou jis detache l konsa epi ou ba timoun nan tete. Apre sa, lè w fini, ou bay li konsa. Sa vrèman bon. Mwen pot 2 ladan. Wè. Apre sa, mwen pote 2 moumou. pou lè mwen lopital la, si m poko akouche, pou lè mwen benyen, jis pou m ka mete. Ok. Voilà. Mwen pot 2 ladan. Sa se premye a. Men lòt la. Mwen pot 2. Lè m fin benyen pou mwen ka mete. Pou mwen ka mete. Ok. Apre sa, mwen pote sa pou lè mwen vin lakay mwen. Pou mwen ka mete. Se yon moumou li ye tou. Li vrèman laj. Mwen jis mete l, jis paske lè w fin akouche, ou pa sipoze met bagay sere w. E sa fè mwen pote moumou sa lè m ap vin lakay mwen pou mwen ka mete. Ok. Se li menm m ap mete paske mwen p ap mete rad sere m pou mwen ka, lè m fin akouche m p ap mete rad sere m. M ap jis mete sa pou mwen ka vin lakay mwen. Ok, kisa ankò? Apre sa, mwen pote chosèt. Nou konnen lopital la fè fredi anpil. Mwen pote chosèt pou mwen ka mete. Mwen pote 3. 3 pè chosèt mwen mete. Paske mwen m tèlman pè fredi. Epi tou konnen tou w ap fèk akouche tou. Fòk ou chofe kò w tou. Se sa k fè mwen pote chosèt pou mwen ka met nan pye m. Ok, mwen pote 3 pè. Apre sa, mwen pote pijama sa yo pou lè m ap dòmi leswa. Se pantalon. Voilà. Se pantalon, pantalon gran pye. Men kòsaj la. Mwen achte manch long pou fredi a. Nou konnen fredi lopital yo. Pase gon gwo friz anlè tèt ou. Mwen m tèlman pè fredi mwen menm, se sa k fè m pote, m achte gran manch sa yo, epi tou mwen pote chosèt. Pase afè fredi a mwen pa negosye avè l mwen menm. Men yo, mwen pot 2 ladan. Men lòt la, lòt la se yon wouj. Ok, mwen pot 2 sa yo pou lè m ap dòmi leswa, pou mwen ka mete. Ok, apre sa, mwen pote kotèks. Sa e kotèks mwen pote, mwen pote yon sachè. Li gen 10 ladan. Li gen 10. Apre sa, mwen pote krèm. Se ak krèm sa mwen sèvi. M pa konn si n ap ka wè. Se avè l mwen sèvi. Apre sa, mwen pote deodorant. Se avè l sa mwen sèvi. Nivea. Mwen pote krèm, mwen pote deodorant. N ap toujou gen bezwen bagay sa yo, menm si se yon jounen nou t ap fè lopital la, n ap toujou gen bezwen nou toujou. Fòk nou toujou mache ansanm avè yo. Ok. Apre sa, mwen pote 2 bwòs dan. Nou konnen yonn pou mwen, yonn pou mesye a, paske n ap bezwen bwòs dan pou nou ka bwose. Apre sa, mwen pote yon ti pat Colgate, yon ti piti. Mwen pote yon ti piti. Apre sa, mwen pote savon. Savon. Pou mwen ka benyen. Men ak ki savon. Pou mwen ka benyen. Apre sa, sa se kilòt. Kilòt sa yo vrèman elastik. E se kilòt sa yo, tankou lè w fin akouche, ou plis ka mete, paske li pa twò sere w, epi tou li elastik. Ok. Mwen pot kilòt sa, 3 grenn kilòt sa yo. Apre sa, mwen pote sa se yon alkòl pou men. Fòk nou toujou bezwen alkòl, nou konnen lopital la, koze maladi sa, fòk toujou gen ti alkòl pou nou ka pase nan men nou. Mwen met youn nan valiz mwen. Apre sa, mwen pote Mwen pote bagay pou m ka met nan soutyen m pou lèt la. M te fè yon videyo avè sa pou nou deja. Jis pou nou ka pwoteje pou lèt la pa sal rad nou ansanm avèk soutyen an. Mwen pote 4 ladan. Mwen pote 4. Jis pou mwen ka met nan soutyen. Jis pou rad mwen pa sal. Apre sa, sa se yon ti valiz. Sa mwen pote ladan, m pa pote anpil bagay, bagay pou makiye. Sa m pote ladan, sa se yon ti glòs pou bouch mwen, nou konnen fredi andan. Pou bouch mwen, mwen pote l. Apre sa, mwen pote yon poud. Apre sa, m jis pote yon ti fondeten pou m ka pase nan figi m lè m ap vin lakay mwen. Ou pa ka nèke fin benyen konsa, ou pase krèm epi tou, ou ka pase yon ti fondeten, ou pase yon ti poud. Jis pou fè ti figi w bèl. Pou w ka vin lakay ou. Se sa m pote ladan. Se sa mwen pote. Mwen pa pote pafen paske akoz de bebe a, m pa kwè l ap nesesè pou m ka gentan mete pafen sou mwen, paske li p ap fè bebe a byen. Ok. Mwen panse mwen fini la, se la mwen mete fen ansanm a videyo a. M ap di mèsi a chak grenn moun ki pral pran tan pou gade videyo a. Pa bliye lage yon kòmantè, di mwen kisa ou panse, kisa mwen bliye pote, fè m konnen sa. Epi tou, ok, pa bliye like videyo a, share videyo a avèk yon zanmi, fanmi, frè, sè ki pou vin abòne avèk chanèl la. Ok, mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.